E si n ap gade byen, anpil moun toujou ap di m, e pataje imaj Jeremi ansanm avèk yo. So, nou kapab imajine ki kote m ye la jodi an. Mwen ap fè yon ti videyo tou kout, se Cadafy Noël. E mwen sou plas Jeremi an, sou plas Dumas. Alò, m ap fè nou konnen ke plas Dumas se nan centre ville Jeremi. E se yon plas ki egziste depi plis pase 100 lane. Alò, jodi an, m ap pase sou plas lan la, epi m fè yon ti videyo. M pa vin montre nou plas lan, paske m te fè yon videyo deja. Mwen te montre nou plas lan. E, men jodi an, de preferans, m vin montre nou. E yon jenn gason ki trè pozitif e ki gen yon ti biznis sou plas lan. So, m fè ti videyo sa pou lè nou vin Jeremi pou nou pase ankouraje l. E paske jan peyi sa difisil la, lè w wè yon nèg e chwazi pa al fè yon ansanm de vye bagay, epi li kreye pwòp ti biznis li, e pou l fè 5 goud oubyen 10 goud chak jou, kidonk m panse ke nou dwe bay sa respè, m panse ke sa merite e pou nou fè zoom sou li. E nan medya jounen jodi an yo, se moun ki gen lajan, se moun ki nan koripsyon yo bay pale ladan yo. Men nou menm kòm se yon lòt kalite medya n ap fè, e moun lan pa bezwen gen lajan, kote an pa bezwen gen lajan, pa oblije se lajan ki pou mennen nou kote. Yo, Zokòt, sa k ap fèt menn? So, misye se Zokòt. Depi w se moun Jeremi w ap konn Zokòt. Yo, ras, sa k pase menn? Ah, nou poze, men n ap bay moun yo èv la. Ah, bon ti bagay. Konn bagay yo. W ap fè yon ti travay la menn? Yeah, ou konnen m ap lage de twa ti goumèt pou moun yo la. Trè byen. Sa n ap gade la, se misye k ap travay. E misye fè de bagay artizanal. E mwen fè videyo an espesyalman pou m mande nou pou nou ankouraje misye. Lè nou ap pase sou plas Dumas la, achte yon bagay nan men misye, sa ap fè l byen. Kidonk, misye pa vann bagay yo chè, se yon ti monnen. Mwen pral montre nou kèk bagay. Zokòt, m ap tounen sou ou. Ya. E sa yo se de bagay misye prepare sou plas lan la. Alò fòk mwen di ke bò plas lan la, nan mitan vil lan, se inikman misye ki ap fè yon bagay konsa. E m panse ke misye se yon nèg ki merite ankadreman. Ou konprann? E misye se yon nèg ki merite ankadreman. E se yon nèg ki merite pou nou soutni li. Kidonk, lè nou vin Jeremi, touris yo, lòt moun, lè nou ap pase nan vil lan, e pase sou plas Dumas, e bò ti Ameli a, n ap jwenn misye chita. Misye la chak jou. Sèlman, bon, misye la sèlman dimanch misye pa la. Ou pa la lè dimanch non? Misye pa la lè dimanch. Alò, misye fè ti biznis li la. Nou ka wè se pa yon gwo bagay. Ou konprann? Se pa yon gwo biznis misye gen. Yon ti tab, wè, yon prela, misye kouvri bagay yo. Wè. Ban m fè yon ti bak pou m ka montre nou egzakteman kote misye ye an. Lè nou vini, sa e legliz la. E n ap just fè yon ti vire konsa. Epi n ap wè misye chita la anba ti pye bwa sa. E misye mete yon tapi e ki pou ede l konbat solèy la. Bon, Zokòt, m panse, m pa konnen si gen yon moun ki ap gade videyo a k ka fè Zokòt jwenn yon tant. Ou konprann? Si w jwenn yon tant, li p ap pi bon pou ou menn? Li ap trè enpòtan pou mwen. Ok, olye pou w ap mete sa la, e si w jwenn yon tant, yon tant, m pa konnen. M pa konnen si m ap chèche yon tab ki pi bay. M ka jere sa, men si gon moun ki ka fè misye jwenn yon tant, yon ti tant, pou l ka mete biznis li anba l. Yo, sa k pase menn? Sa k pase? W ap travay la menn? Nou la menn, n ap fè. Fon ti pale avè m non, paske gen anpil moun ki pral gade w lan entènèt la la menn. Yeah, sa k gen menm, nou la avè nou fanatik la, nou wè bagay yo. Lòt semèn nan la, m ka fè 2 semèn la, m soti yon de twa grenn mizik pou nou, se yon demo. Oh, ou fè mizik tou? Ah, m frape ti mizik la tou. Yeah. E misye se yon nèg, fòk mwen di ke misye gen plizyè ane. Plizyè ane e kote l ye an la, s on nèg ki pozitif, ou konprann, e s on nèg ki pozitif, nou konnen mwen menm si nèg lan pa t pozitif, m pa t ap bò kote l, s on nèg ki pozitif, e k ap fè ti degaje l, ou konprann, nan sans misye, se sèl misye ki, nan sans misye ou ka wè on rasta, on nèg la, on ti brekè, ou konprann, misye s on ti brekè pozitif, Chak moun gen stil pa yo. Gon nèg se ak chemiz li santi l, se ak chemiz manch long li santi l byen. Ou konprann? Nèg sa m ap pale la se yon nèg ki gen dwa pozitif. Konsa tou misye se lè l mare ti tèt li avèk e ti mouchwa jamayiken, ou konprann? E se konsa misye santi l byen. Misye vrèman se yon nèg ki pozitif. Ou konprann? Mwen mande nou, lè nou pase la pou nou ankouraje misye, achte yon ti, ou achte bagay la, achte l pou yon zanmi, achte l pou yon timoun, ou konprann? E fè misye vann. Paske lè w achte yon bagay la, ki pri bagay yo? M panse yo ka nan 100 goud, 200 goud, 300 goud, 500 goud. Ou gen bagay ki vann plis pase 500 goud la? Hein? 1000 goud. Kidonk, se pi gwo pri ou ka achte yon bagay la, se 1000 goud. Ou konprann se 1000 goud, 1000 goud ki anviwon 10 dola ameriken. Ou konprann? E kidonk lè w ap pase la, achte yon bagay pou 200 goud, pou 300 goud, pou 400 goud. E wa imajine w si chak jou, misye vann pou yon 500 goud la, e sa ap itil li, sa ap ede l kenbe. Ou konprann? Mwen ankouraje nou lè nou ap pase la, mezanmi. E m ap mande nou, lè nou ap pase la, pou nou ankouraje misye. Alò, sa e materyèl misye yo k la. Ya, sa e materyèl misye yo. Ay, sachè k gen pil bagay. Misye ap travay la. Ok, sa e misye k ap travay. Chak jou misye la, misye gen plizyè ane sou plas lan la. Ou pa janm tande l nan kont ak moun, ou pa janm tande l nan anmède moun, ou pa janm tande y ap site non misye mal nan vil lan. S on nèg poze. Ou konprann? S on nèg poze. S on nèg ki koul, s on nèg ki bay blag ak tout moun. Ou wè sa m vle di w la? So, Zokòt, w ap di yon dènye bagay, men m ta renmen w pale de biznis lan menn. Bon, dènye bagay m anvi di a la, m ta renmen moun yo vin ban m yon ti ankourajman paske m gen yon demo m ka sòti, dèyè demo a ka gen yon albòm, pou m ka ankouraje latizana ayisyèn nan pou Ayiti ka moute pi wo, ou konprann? Paske konnen m pratike vodou, m pa ka kite vodou ap mouri nan kilti a. Se sèl sa m ta anvi di piblik la menn. Bon bagay. So, mèsi anpil tout moun. Pwochèn fwa n ap vin Jeremi. E pase wè misye. Pase wè misye sou Place Dumas. E nan centre ville Jérémie. Konprann? Pase wè misye sou Place Dumas nan centre ville Jérémie. Mèsi anpil, mèsi anpil tout moun. Se Kadafy Noël. E pa bliye e sipòte dekouvri la Grandans tou ou menm nan nivo ou kapab. E si ou bezwen enfòmasyon oubyen ou bezwen sipòte, se 49 49 e 43 43 e pou kapab ede nou avanse avèk travay ke Dekouvri la Grandans li menm li ap fè a. Mèsi anpil tout moun e a la pwochèn.